Moun vwayaj Brezil yo, nou vin avèk anpil nouvèl pou ou, djakout nou chaje pou n vin di w. Wi, nou konnen gen anpil moun nan minit sa ki gen anpil dlo nan zye. Gen anpil jèn ayisyen nan minit sa ki regrèt anpil apre ke yo te fin deside pran wout Meksik pou antre nan peyi Etazini. Ebyen, genyen ladan yo ki depòte depi Meksik, konsa tou genyen ki fin rive Etazini ki depòte. E moun sa yo aktyèlman la, yo gen dlo nan zye. Moun sa yo ap kriye, yo pa konn ki sen pou yo rele. Genyen tou ki te gen viza nan men yo. Genyen ki te chwazi deplase al wè fanmi yo nan peyi Dayiti. Konsa genyen tou ki genyen sa ki rele otorizasyon ke otorite brezilyèn yo yo menm, yo te ba yo, ebyen moun sa yo, yo gen anpil pwoblèm. E se si nou menm, piske nou deside, piske nou menm nou chwazi pou nou fòme w, pou nou enfòme w, ebyen nan minit sa menm, nou vini avèk anpil bagay pou ou nan videyo sa. Si w chwazi gade tout videyo a, pran yon ti plim, chita, rale yon ti chèz ba, kwaze pye w, epi nou pral di w kisa n genyen pou ou nan videyo sa. Nou retounen byen vit d'une façon à ce que pou n kapab pote pou ou eleman enfòmasyon ke nou menm nou gen nan dyakout nou maten an, pou n kapab vin pataje ansanm avèk zanmi nou yo, fanmi nou yo, abòne nou yo, avèk moun k ap tande nou, ki renmen tande nou yo. Men avan nou rive pi lwen, li enpòtan pou n salye chak sipè abòne, li enpòtan pou n salye menm ou menm ki pa abòne men ki toujou gade videyo nou yo. Men sèl bagay n ap mande w, poukisa w pa vle abòne? Poukisa w pa vle abòne, w pa vle ankouraje travay sa? Li enpòtan pou n salye chak grenn moun ki konn kite yon ti like, ki konn pataje videyo nou. E se sèl mwayen ke ou menm ou ka ede travay sa grandi, se lòske ou fin gade videyo a, ou abòne avè l, epi ou pataje videyo a pou plis moun kapab wè enfòmasyon an, paske enfòmasyon sa l ap itil kominote a anpil. Bon, medam e mesye, jan n te di l la, nou te anonse w ke nou vini avèk anpil bagay pou ou nan videyo sa, ebyen, kòmanse rale plim ou, nou pral pale ansanm avèk ou. Jan w konnen l lan, madam, mesye, nou konnen gen anpil jèn ayisyen ki t ap viv Brezil, genyen ki t ap viv Chili, genyen tou ki te vle antre nan peyi Brezil, ki te pase pa lòt peyi, d'une façon à ce que pou yo te kapab vrèman pran wout Meksik e destinasyon yo nou konnen l trè byen, se peyi Tonton Sam ke li ye. Men genyen anpil ladan yo ke Meksik te depòte, genyen tou Etazini te depòte. Men sila yo ki te genyen rezidans ki t ap viv nan peyi Brezil deja yo, ebyen yo ta renmen retounen Brezil. Menm lòske rezidans yo te espire, yo kapab retounen Brezil paske aksepte pou moun sa yo kapab retounen menm lòske rezidans yo ta kapab espire jiska 20 mas k ap vini la. Men pwoblèm nan, kisa l ye nan minit n ap pale la madam mesye, nou konnen gen yon pwoblèm avyon de Ayiti pou Brezil oubyen Brezil pou Ayiti nan minit n ap pale la. Men poukisa pwoblèm sa? Poukisa avyon pa vle ale Ayiti? Sa k koz? Kiyès ki pwoblèm nan? Hein? Nou kwè anpil moun konn kisa k pwoblèm nan, se pa sa n vin pale la. Men li enpòtan pou n fon ti pase sou li paske genyen nan nou tou ki pa konnen vrè rezon an. Genyen ki di se ajans yo ki magouyè, ki bezwen pran kòb, ki pwograme vòl. Sa se moun ki gen movèz entansyon yo. Men pwoblèm nan kisa l ye? Yo pa janm rann kont ke yo menm ki antre nan achte fo viza, ki nan achte fo rezidans ki vin koz ke sistèm k ap ba yo fo rezidans lan vin ogmante, ebyen peyi Brezil li menm ki p ap dòmi, li dekouvri tout pwoblèm sa a, sa w tande a la a, yo mete mizangad sou tout konpayi avyon ki te deja konn opere de Ayiti pou antre nan peyi Brezil. Gen konpayi ki peye anpil amand tankou konpayi tankou Azul, konpayi sa peye anpil amand paske trè resamman la yo sot rale yon lis byen long lonje bay otorite Azul yo pou yo kapab wè ki kantite moun ki vwayaje sòti nan peyi Dayiti pou antre nan peyi Brezil avèk fo dokiman. E lè yo fin pase lis sa a ba li, yo tou di men konbyen kòb ke w gen pou peye kòm amand. Sky te fè yon vwayaj, tounen l tounen nan peyi Brezil, yo di men nan kòlèt ou. Ebyen, nou konnen, te gen yon lòt vòl ki te pwograme pou 3 fevriye k ap vini la a, ki se te yon konpayi brezilyèn tou ki se GOL, ki te fin pwograme vòl sa a, ebyen tout biyè te fin vann nòmalman, tout moun te prèske gen biyè yo nan men yo, ebyen, kite m di w, vòl sa a, li kansela tou, pou menm rezon an. Paske otorite brezilyèn yo fè konnen, kèlkelanswa avyon ki ta antre avèk yon Ayisyen ki gen fo dokiman, ebyen menm avyon sa a ap anbake moun sa a epi al depoze l nan peyi Dayiti. Ebyen, lòske konpayi a konn sa, li antre an kontak avèk moun ki te responsab vòl yo, sa w tande a, vòl kansela. Byenke gen anpil bagay ki di, gen ki di se tripotay ki bay pou vòl la yo kapab pa fèt, men vrè rezon an se twòp pwoblèm, sitou nan zafè fo dokiman ki genyen nan zafè vwayaj Ayiti pou antre nan peyi Brezil la. Gen anpil moun ki gen viza nan men yo ki espire, gen ki te gen otorizasyon nan men yo ki espire, gen ki genyen rezidans ki espire. Kite m di w, sèl mwayen ou ka antre Brezil nan minit ke m ap pale la a, se gen yon viza dominiken sou paspò w, epi d'une façon à ce que pou kapab antre nan peyi Brezil san okenn difikilte. Sinon, si w te gen viza nan men w ki espire, ou deja pa t ladan l. Si w gen rezidans ou ki te espire, ou gen limit jiska 20 mas, e si w gen rezidans tou, jiskaprezan, poko gen vòl ki pwograme pou peyi Dayiti nan minit ke n ap pale la, sèl mwayen an, se mete viza dominiken sou paspò w, d'une façon à ce que ou menm pou kapab jwenn elijibilite pou antre nan peyi Brezil. Sinon, se swa ke w rete Ayiti ou pèdi viza w la, ou rete Ayiti ou pèdi rezidans ou an, oubyen se tann pou n tann pou n wè kisa k ap vini pi devan nan jou k ap vini yo. Men nan moman sa a la a, pa gen pyès mwayen pou Ayisyen antre nan peyi Brezil san ke li pa pase pa Repiblik Dominikèn, kote nou konnen viza dominiken an se pa yon bagay ki fasil. Byenke gen anpil ajans k ap tante pou wè èske yo ta kapab ede moun yo nan sans sa a, men pandan n ap di w sa tou, pran prekosyon, fèt atansyon avèk magouyè, avèk blofè, avèk vòlè k ap tante pran kòb nou pou di nou ke y ap fè nou jwenn viza dominiken, paske gen yon zanmi ki rele m la ki di m ke yon ajans mande l 600 dola pou l mete yon viza dominiken pou li sou paspò l. Etandiske prezidan dominiken an li menm li te di viza l se 225 dola. Èske nou wè nan ki nivo ke Ayisyen li menm, nou wè nan ki nivo ke Ayisyen an rive d'une façon à ce que pou l detwi pwòp Ayisyen parèy li? Hein? Èske nou wè nan ki nivo ke Ayisyen an li menm li vle detwi pwòp ti Ayisyen parèy li k ap soufri? Ki ta renmen vwayaje, ki ta renmen antre Chili, ki ta renmen antre nan peyi Brezil, ebyen li mande l 600 dola pou l mete yon viza dominiken sou paspò l pou li. Ebyen zanmi m, nan minit sa, pandan m ap pale ansanm avèk ou la, sèl mwayen, sèl fason ke ou kapab antre Brezil, fòk ou gen yon viza dominikèn sou paspò w. Sinon, ou ta kapab gen yon viza ameriken pou pase Etazini pou antre Brezil, e asireman, si w ta gen yon viza ameriken nan men w, Brezil pa t ap enterese w ankò. Ebyen zanmi m, kite m di w, nan minit sa, pa fè tèt cho, paske kèlkeswa fason l ye, kèlkeswa sa w fè, si w wè se pa yon viza dominiken ke ou genyen sou paspò w, ou p ap ka antre Brezil nan minit sa. Pa bay moun kòb ou konsa konsa, ret tann pou wè ki desizyon k ap pran, èske p ap gen vòl ki ap pwograme e ki desizyon otorite e ki responsab avyon yo yo menm yo kapab pran ansanm avèk e otorite brezilyèn yo, paske se pa paske se polis federal ki fè kanpe vòl yo, men se kondisyon yo ki poko reyini pou avyon yo yo menm yo opere de Ayiti pou antre nan Brezil san okenn difikilte. Nou renmen w anpil, nou espere ke w ap konprann e w ap fè sa nou di w yo. N ap retounen pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn.